Jere sa, jere sa. Oh, men Baker, e, pale a Baker, man, epi, wè si w te ka desann a fanm nan, man. Yo, m pa, se solitid wi ki enterese m. Oh, solitid. Ok, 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 ok. Chanjman de sitiyasyon. Ok. Men Soledad, Soledad, pa vre? Men Soledad, e pale a Soledad, man. Avan tou, Soledad, kijan w ye? Mwen anfòm, Ike, bò kote pa w. M anfòm, m anfòm, m anfòm. Yeah. E ki kote w ap viv? Mwen Chicago pou lenstan. Ah, ok, enpòtan. Yeah. Ok. E ou menm? E mwen Florida. Good. E jan w wè non an, mwen se Obey Neven, sa se bon non m. Mwen pral gen 30 an. M ap viv Florida, m ap viv avèk frè m, bèlsè m, m poko gen pitit, m poko gen madanm, m poko gen mennaj. M se yon Kapwa. M leve a manman m tou sa. Ok, le vrai nom se Christy Soledad Brutus. So, mwen gen 26 an. Jan m te di w deja, m abite Chicago. E mwen pa gen lontan ke m antre isi, m p ap ba w manti, sa pitan m. E mwen gen yon sèl pitit fi. And then, kisa ankò? M pa gen lontan depi mwen seliba vrèman, e anplis, kisa m kapab di? So, m ap travay, and then mwen gen pwojè kòmsi pou de biznis, ou konnen, lè w se jèn, fòk ou entegre w nan biznis. Amerika pa sèlman ou anvi travay ak blan, fòk ou try tèt ou tou, ou kapab fè yon bagay demen si Dye veut, so se sa. Ok, ok. Yeah. Men ki tip de moun w ap chache menm? Di m, ki jan pou moun nan ye? Men pa panse si w di m sa, m pral pran fòm moun nan. Non, kisa w ka di? Ou ka jis pale konsa, men pa panse m pral pran fòm. Paske moun ke m ye a, m ap still rete moun sa. Pa gen pwoblèm. So, m pa bezwen chanje anyen pou ou menm, paske deja, se vi w, ok? Defo pa konn chanje vrèman jan w panse a, ok? Alò, m pa ale sou gwosè, sou koulè, sou bagay sa yo. Sa ki enpòtan, se anndan moun nan, se tèt moun nan dabò, ok? Se sa moun nan pral pote nan vi m nan ki enpòtan. Ebyen, e pa sa kòmsi kòporèlman k ap itil mwen. Paske m ka gen yon moun ki gwo, but li vrèman enpòtan nan lavi m, e m ap fè l back, but e cela veut dire que gwosè pa enpòtan. Si w panse ke se paske w sexy oubyen ou black or yon bagay kèlkonk, non. And then, se pèsonalite w, respè, pasyans, entèlijans ou k ap pèmèt ke nou ansanm. Respè ke w gen pou mwen an, m ap remèt ou l back a la minit ke w gen respè pou mwen, so l ap resipwòk. Paske tout sa w wè, kòmsi w ap remèt mwen la, si w wè m pa remèt ou enèji an, se ke nou pa bezwen ansanm. Alò, mwen kwè ke, padon, sorry. Mwen kwè ke se tou, kòmsi yon moun ki responsab, li vrèman enpòtan. But anyway, m pa konn si ou menm w ap chèche odela tou ou menm, so se sa sèlman m kapab di w. Bon, brèf, gon pakèt bagay, gon pakèt bagay ki anglobe relasyon an. Sa m panse ke sa ou sòt e pwen ou touche la yo, ce sont des points ki Ki anglobe relasyon. Yeah, ki anglobe relasyon. Paske lè w responsab lan, lè w respektye, pa gen anyen k p ap vini. M pa bezwen, m pa gade sou bote w. Se pou mwen w te mèt lèd pase yon fouka makak. M pa renmen a bote w, m renmen avèk sa k anndan w lan. Fouka makak ou an, se yon tan pasajè li ye. Depi w gen kòb ou pa lèd. Depi w gen tèt ou pa lèd. Wi, ok. Anyway. Yeah. gen yon ti pwoblèm, wi, M te resevwa yon apèl. Ya, pa gen pwoblèm, m santi sa. Ou tande m kounya? Ya, pa gen pwoblèm, m santi sa. Ok. Ok, talè, talè, e telefòn mwen pral ti chaj, paske fò m konekte l. Fon ti tann mwen Toto, fon ti tann mwen m pral chaje m paske. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, but. E men mayo a m met nan vè. Tèlman m ap prese met mayo sou mwen. W ap chèche, but ou pa vle pou yo pran l anvan w, so ou gentan rele jan ou ye ou bon. Non, wi, but ou konnen, eskize. Wi, e Soledad, e èske tankou, men kisa reyèlman w vle? M pa vle tankou pou jis ou bezwen yon relasyon pou w al konble vid ke w genyen an. Paske m pa vle w konfonn. Paske pafwa gen anpil, pafwa medam yo souvan konfonn bagay yo. Yo jis bezwen konble yon vid epi yo chache kou rantre tèt yo nan yon relasyon osi rapid. Men yo pa reyèlman vrèman konprann nan kisa yo pral antre tèt yo a. Men èske tankou ou menm ou se yon moun konsa oubyen ke ou konnen vrèman kisa w bezwen an? À vrai dire, ban m ba w byen klè, Mesye Nervens. Le fait ke yon moun single pa vle di konsa ke li gen yon vid non. Ou konn sa? Yon moun ka toujou single pa rapò avèk yon relasyon ke l te gen anvan. Non, e pa mwen menm mwen pa ale nan tèm single a non, paske ou ka pou kò w, men w pa vid. Depi w pou kò w, se ke w single. Whatever. Paske se 3 bagay li ye, se swa w marye, se swa ke ou single, se swa ke ou nan yon relasyon konplike. Se 3 bagay. Ou konprann mwen? So, si ke, non, 4, paske ou ka, ou fiyanse. So, se 4 bagay. Single, konplike, fiyanse, marye. So, le fait ke ou single, ou pa gen yon moun nan vi w, pa vle di ke ou vid pou sa, anndan w vid pou sa, ok? Ki vle, se sèlman l vle di ke ou te gon moun nan vi w a yon epòk, ou pa gen l nan vi w ankò. Se sa mo single la vle di. Ou konprann? Anyway, sa m ap chèche a, se pa la m pral montre w li. E se pa grenn jodi a la tou w ap konnen l de mwen menm. Men se abitid de, e se tan yo k pral ba nou l. Se sa mwen menm pral pataje avè w au jour le jour la ki pral enpòtan. Men se pa kounye a w ap konnen l. Ou konprann sa m di w la? So m ka vin la, m di w konsa, mwen se entèl, entèl, mwen dis, mwen dat, mwen patati, mwen patata, epi pou otan, e sa se sa la m te di l. Men lè m pral pale avè w, sa se yon lòt bagay. Ti paire de manche yo, ti detay yo, se a nou de li pral ye. E pa sou live la. So. Ok, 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 m renmen sa. Non, ou konnen. Pafwa medam yo konfonn. Yon ti jan konfonn bagay yo, but. Nou pa konfonn. Fanm men kòman l ye trè chè, Mesye Nervens. Si w wè nou te nan yon relasyon, nou pa ladan l ankò, se paske l pa bon pou nou. Se sa ki pa bon pou nou, nou met atè. Sa k bon pou nou, nou kenbe l. Ou tande sa m di w la? Anyway, vle. Tande. Nou tout konn sa n vle. Depi w wè nou chèche yon moun, se ke nou konn sa nou bezwen deja. Men se jis ke nou bezwen yon moun ki nan menm nivo, nan menm tempo ansanm avèk nou. Men nou pa bezwen, ou pa bezwen di konsa ke nou pa konn sa n vle, paske nou se moun, nou se èt imen, nou panse. Depi w wè nou k ap à la recherche, se ke nou bezwen. Ok? Sa vle di ke, sispann di konsa Mezanmi, vous savez qu'on n'a pas tout le temps. Ou konprann? Sa vle di, si n ap konkli, wait, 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 eskize. Talè, Nervens, eskize si m te koupe pawòl nou, wi. Nou konnen tout konvèsasyon pa ka fèt sou live lan. E sa m fè, m make sure ke moun yo jwenn de seri de bagay an komen antre yo, yo konnen si yo ka kontinye. Ou konnen gen lòt moun ki ta renmen patisipe, epi fòk mwen ale tou. So, kisa nou konkli antre nou? Èske nou ka swiv lòt oubyen èske gen posibilite pou nou pale an prive? Christy, bon, pou nou konkli sa sou live la, jan Toto di an, bon, m pa konnen si sa m di yo, yo reponn avèk kritè ke ou te di yo, bon, m pa konnen si n ap desann pou n al kontinye pale, epi pou aprann konnen m, pou m aprann konnen w, tou sa, epi m pa konnen. Bon, à vrai dire, e se premye enpresyon ki petèt kon te ka ba yon kontinite. Depi premye enpresyon an pa gen anyen ki bon ladan l, M pa di rès yo pa pral bon non, men omwen fòk on moun ka enpresyone w an premye vi. Se sa ki enpòtan. Tankou wè nou menm mesye, sa ki konn enpresyone nou al tcheke on medam pou nou mande kouche, se fès li, se kòporèlman, paske gason vityèl anpil. So, TJ, TJ konsa anpil. Mesye Toto, tande trè. Ban m fin pale. Mesye Toto, so pa panse ke se renmen mwen pa renmen jenòm nan, mwen pa apresye li pou anyen. Se jis ke li plis kole la nan fè m konprann ke medam yo pa konn sa yo vle, olye li menm li chèche sa l vle a li menm. So, sa w fè, si mwen ka monte e mwen pale avè w, se ke m konn sa m vle. Depi m monte, se ke m konn sa m vle. Ou konprann sa m di w? Alò, Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, Brutus, e pa sa w panse a non. Men si l pa gen tan, w ap oblije ale, e mwen tou. Non, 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 n ap bay misye kote pou l repare erè lan, paske tout moun gentan wè gon alchimi antre nou la, m pa ta renmen sa kraze. Paske, kisa k fè m te oblije poze kesyon an, paske pafwa, E lè w, menm lè w anndan yon relasyon, ou konn gon vid. Ou konn santi gon bagay ki manke, ou konn santi ke sa w bezwen ou pa jwenn li. Se la m ye ansanm avèk ou. Se pa paske m al dèyè konnen sa w ap chache, non, non, m pa la. M sèlman konnen ke èske se pa yon bagay ou bezwen konble, se yon vid ou gen ou bezwen konble. Ou mèt pale wi, se avè m w ap pale, ou mèt pale wi. Ok, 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 ok. Wi, ma, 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 e, petèt ke ou ka mal konprann kesyon an, cheri. Ou ka mal reponn li, but m pa konprann, m pa ka di anyen, but ou ka mal konprann li. Men m pa. Ou santi w pa gen mo, m pa konprann kòman m pa di sa. Tande m, tande m, tande m. Mo pou pale, ou pa di m anyen la, anyen, anyen, anyen. Menm sa w di a la pa rive. Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, Bouti, ban m di w. M pa di sa pou m fwase w, men m sèlman di w konsa ke pafwa gen anpil medam ki pa konprann lè yo pral nan yon relasyon, yo ka sot nan yon relasyon epi yo santi yo gon tou vid, yo dèyè bouche tou vid lan. Men vrèman e pa sa yo bezwen. Gen anpil ki konsa. Petèt ou menm ou ka pa konsa, m pa di sa, petèt ou menm ou ka pa konsa, men. Èske lè m t ap pale a ou pa t tande, kòkòt? Mwen te di w konsa ke lefèt ke yon moun selibatè pa paske li gen yon vid, tankou e pa paske li vid tankou l pa konn sa l vle. Men se paske li gen dwa kòmsi single se yon bagay ki pa mache epi but li just single. Men sa w di an pa gen plas li. So, si w vin pale, pale pou tèt ou. Pa gade sou sa medam sesi, sou sa medam sela. Bagay sa poko fini vre. Forcing, te wè m forcing la, chanje, retire la, yon lòt bagay la vit vit. N ap tann li, n ap fè yon ti tann li, li ka gen yon apèl. Wouch! Li dekonekte men ni baz. Li dekonekte.